anpil tan. Waw mesye, m ap pèdi anpil tan la wi. Se pa kounye a m ap tann nèg la mesye, m pa janm wè l. Tout tan m ap pèdi tan isi la. Yo, yo, men sa k ap fèt menm? M pa tande w menm non avan. Oh. W ap byen pase nan peyi a, m pa tande w menm nèg. Ou di m la, epi tou w ap byen pase, m la, m ap ba w randevou, m ap rele w nan telefòn. Ou pa gen telefòn, m ap rele w m pa ka jwenn ou. Waw. Se pa jwèt non nèg. Epi tou sa w tande k ap pase nan peyi a menm frè m? Si. Anfòm. Pa tande w menm non, papa. Ah, nou la, nou nan peyi a, papa. Oh, ou antre nan manèt ou, frè m. Ah, ki bò sa, frè, papa? Yo. Mesye, ban m di nou yon ti bagay. Nou pa tande de afè yon kòb k ap pale. Pa gen youn nan nou la ki gen ti kanè a? Ah non, si te pou kòb sa m jwenn li. E vre? Oh, di m la. Nou jwenn li? E mwen menm, m pa sou li a, mwen. Wow! E vre? Bon, nou gen kòb, ou pa Oh, kòb sa, kòb sa fè aktyalite nan lari a, men pandan se tan pou jwenn kòb sa, fò nou ta gen ti kanè a. Oh, kanè. M gen kanè a, monchè. E vre, ebyen ban mwen kanè a, papa. Oh, pa gen kanè sa. M gen, monchè. Oh, bann kaka mesye. Nou menm Ayisyen nou gon, oh, kisa sa ye la? Sa se yon kat elektoral Ayiti ou gen nan men w la wi papa. Ou di m kat monchè m ba w kat. Mwen di w ti kanè, mwen pa di w kat elektoral. Konnen e pa fòt mwen monchè. Nou menm Ayisyen nou gon pwoblèm lakay nou depi nou tande lajan zizi nou bat.